Wi, alo cheri. Sa w genyen? Ah, cheri! Bon, e pa de sòt sa m genyen ansanm avè w. Bon, m ap pale nan telefòn. Wi, cheri. Cheri. Oh. Talè, ban m deplase kò m ak ou, a e di tout bagay m ap pale nan telefòn, ou sipoze konnen. Wi. Ti bagay ki moun nou la se bò kote tande. Wi, ok cheri, ok, ok. Mwen prale kounya. Yeah, boy. Wi cheri, sa fè lontan m ap tann ou bebe. Oh, m ap tann ou lontan la wi. M ap rele w pita cheri. Lakay. Ala kontan w ta fè kè m kontan si w te tou abòne a paj Papa Tòg la. Ah, ou wè se Papa Tòg li ye, Papa Tòg Imaj, abòne. Moun ki tolere m yo, m konnen yo. A di, moun ki tolere m yo, yo abòne, yo pataje, yo like, yo kòmante. Men ou pa fanatik mwen, ok. Ala bon sa t ap bon si w te tou abòne avèk Papa Tòg Imaj. Lè sa nou t ap plis met plezi sou ou. Abòne, w ap wè yon ti kote ki make subscribe. Oubyen, si se an anglè, l ap make subscribe. Oubyen si se an fransè, l ap make abonner. Tou peze ti klòch la tou. Aktive ti klòch notifikasyon an. Lè konsa tou, n ap met plezi sou ou. Ou tande.